Bonjou tout moun, byenveni ankò yn fwa sou chanèl la. Nou kontan ankò pou nou avèk ou, pou nou pataje enfòmasyon sa yo avèk ou. Kòm ou konnen sou chanèl la, nou pale de tout sa ki gen rapò a prevansyon nan lasante, nou pale osi de tout sa ki gen rapò a opòtinite detid, opòtinite vwayaj, opòtinite travay. Se pou sa ke nan videyo sa, nou pral prezante ou top 5 anplwayè Kanada ki li menm li rekrite moun depi aletranje pou vini pou travay nan antrepriz li yo. Ok, premye anplwayè ke nou pral prezante ou, nou prale sou sit lan dirèkteman avèk ou pou kapab wè l ou menm, nou pral prezante ou top 5 anplwayè. Nan premye top 5 anplwayè ke nou genyen an, li rele Matrox, nou pral pataje ekran nou avèk ou, li rele Matrox, ki li menm li travay nan domèn de la teknoloji, ok. E vwala, nou prale sou sit la, n ap gade tout enfòmasyon yo ansanm avèk ou, epi ou menm, otomatikman ke ou vini sou li, w ap kapab postile lakay anplwayè sa. Men pou konnen ki domèn efektivman, paske la li di w se le leader mondial des technologies d'imagerie et de vidéo de plus de 45 ans. Vwala, se yonn nan anplwayè, se top nan yonn nan top 5 anplwayè ke nou pral prezante ou ki li menm ki anboche moun depi aletranje. Lè w pral bezwen wè nan ki domèn ke ou menm ou kapab postile, w ap klike isi a la, tout anwo la, ou klike sou karyè. E lè ou rive sou karyè, ou pral vizite tout sit lan, ou menm ki nan domèn de teknoloji, m panse ke sa se kèk choz ki kapab vrèman enteresan pou ou. N ap kite ou li tout sa yo, men n ap mete lyen an pou ou kòm dabitid. Ok, nou vizite li ansanm avèk ou la. E lè ou rive isi la, tout anba, kote ke ou wè l make prêt à joindre notre équipe, w ap klike sou recherche ou chercher emploi. Ok, lè ou klike sou li, kòmsa ou pral tonbe sou paj kote ki genyen tout anplwa, tout òf danplwa ki disponib yo avèk tout domèn de konpetans ki disponib la yo. Ok, la ou wè yo pale ou de stagyè, généraliste en fabrication électronique, spécialiste de produits vidéo, spécialiste de réseau IP, ingénieur test, spécialiste diagnostic matériel, directeur régional, technicien ou technicienne en programmation, stagiaire logiciel, concepteur logiciel, développeur logiciel. Voilà. Li genyen tout lis de domèn de konpetans sa yo, de pwofesyon sa yo ke ou menm ou kapab vini postile lakay anplwayè sa, ke sit li a li menm li rele Matrox kòm etan l'un des employeurs li menm ki recrute des personnes depuis l'étranger, anfèt ki ba ou yo posibilite viza, biyè davyon 100%, epi ou pa menm bezwen al pase tès de lang pou ou menm pou kapab admi lakay anplwayè sa. Dezyèm top nou pral prezante ou, li rele EBC, ok? Ou jis vini sou yon paj Google la, ou gen dwa tape EBC Canada, oubyen ou tape EBC nc.com ou /fr. Se EBC Civil Bâtiment. Ok, si w bezwen konnen sou kisa yo menm yo travay, ou gen dwa klike sou à propos, kòmsa y ap pral ba ou tout enfòmasyon yo. Yo di w se le leader canadien en construction. Ou menm ki nan domèn de konstriksyon ou ki bon nan domèn nan, m panse ke ou kapab postile lakay anplwayè sa. Yo di w se leader canadien en construction, EBC, œuvre dans les secteurs du bâtiment, des travaux civils et des mines, ok, en collaboration avec partenaires d'affaires, EBC li menm li reyalize avèk succès des projets de qualité. Et voilà, parèy kòm lòt sit lan, lè w rive, w ap pou postile lakay EBC, kisa w ap fè? W ap jis klike sou karyè isi la pou kapab vini tonbe sou tout òf danplwa ki disponib yo avèk domèn de konpetans, ok? La se tout enfòmasyon ke yo ba ou, yo di ke ki avantaj ke w genyen ou menm si w ap travay avèk EBC. E la mentnan ou genyen tout òf danplwa yo ki nan domèn di batiman, wè batiman, sivil, min, GLR, kontabilite, jiridik, machinri, ekipman, kalite, resous imèn, vwala, se tout òf danplwa sa yo ki disponib. La isi ou gen tout lokalizasyon yo, sa vle di si w vle fè du télétravail, sa vle di ou travay ke lakay ou, avèk òdinatè w avèk ou, san w pa deplase pou al sur site, si w vle travay de fason ibrid, sa vle di ibrid ke w vle travay osi e sur site e an télétravail. Ok, men tout òf yo gen la, yo ba ou teknisyen, teknisyèn au contrôle des coûts, mécanicien, mécanicienne de machinerie lourde, coordonnateur, salaire technicien, technicienne à Haïti, voilà. E yo ba w tout lye yo osi, òf sa se sur Québec, ici c'est sur Montréal, ok. E sa se dans les régions éloignées, en fait, si w ta vle pran yon pòs de adjointe, gérant de projet, ok. Voilà, ou genyen tout òf danplwa sa yo devan ou la. Avantaj ke ou genyen, se yon anplwayè li menm ki anboche dirèkteman des travailleurs depuis à l'étranger avec beaucoup d'avantages qui suit. Ok, voilà, nou te di se nesesè ke nou ta pataje top 5 anplwayè sa yo. Voilà, twazyèm top lan, se CCMC Électronique. Nou prale sou sit lan dirèkteman avèk ou, an atandan ke li monte. Se ou menm ou gen dwa jis ale sou yon paj Google oubyen tou depan de motè de rechèch ke ou itilize an, si ou itilize Google oubyen ou itilize Safari ou pe enpòt sa ou itilize a, ou itilize motè de rechèch ke ou menm ou plis apresye. Lè nou rive sou sit CMC, nou wè CMC li menm li nan domèn elektwonik osi. Vwala, yo ba ou si w bezwen gen plis enfòmasyon, w ap klike sou À propos de nous epi y ap ba w plis enfòmasyon sou li. E parèy, si w pral bezwen pou postile a yon offre d'emploi, w ap jis klike sou Carrière. Ok. N ap jis fè yon ti gade vit fè kisa yo di la. Laissez vos ambitions s'envoler avec une carrière chez CMC. Ok, CMC électronique, sa vle di, m panse ke yon moun ki nan domèn sa, ou kapab tou pwofite de opòtinite sa. Ok, la yo di w voir les postes disponibles, ou klike sou kote yo di w klike an, ok, kote ke pou wè pòs ki disponib la yo. Mwayennan sa ke mwen te vle di nou an amon, m pa vle bliye li, paske pou postile lakay anplwayè sa yo, en fait, il faut absolument que ou genyen yon trè trè bon CV kanadyen, ok, yon trè bon CV kanadyen, epi osi pou genyen yon, pou kapab arive fè yon trè bon lettre de motivation, de fason à ce que pou dosye ou ka byen plonbe, byen kosto, pou kapab vrèman atire anplwayè la li menm pou l kapab anboche ou. Vwala. E la ou vini sou paj karyè la, kote ke ou gen tout enfòmasyon ke yo ba ou yo, yo ba ou adrès yo, si w bezwen dirèkteman al swiv yo sou paj Facebook yo, sou LinkedIn, ou kapab ale sou li. Ok, le plus souvent osi sou LinkedIn, ou tou jwenn offre d'emploi yo ki disponib osi, ou kapab postile osi dirèkteman via LinkedIn. Men offre d'emploi ki genyen, se analyste financier, responsable technique conception des circuits, conseiller, conseillère en amélioration continue, administrateur de réseau système, ah ouais, c'est intéressant, software engineer, ok, chef architecte de réseau et sécurité, chef d'opération IT, ok, assistance trésorerie, poste temporaire, analyse, ingénieur de fabrication et ainsi de suite. Voilà, nou pa vle rantre nan tout detay yo, nou prezante ou tout top yo, epi kòmsa ou menm ou prale dirèkteman, trankilman sou sit yo, ou fè ti rechèch ou, prepare CV ou, prepare lèt de motivasyon ou. Bien entendu, CV an fòk li fèt nan fòma kanadyen. A chak fwa m di nou ke m ap fè videyo a pou nou, men se par le fait que sa mande un peu plus de temps, du coup, m ap eseye wè en quelle mesure pou m kapab fè videyo a pou nou, pou n kapab genyen yon trè, trè, trè bon CV kanadyen. Epi, pwochènman, m ka fè osi yon videyo pou nou kapab reyalize yon lèt de motivasyon kòrèk ki kapab pèmèt ke dosye w lan li menm li booste. Epi twazyèm, katriyèm plito, avan dènye anplwayè lan, se CMC Électronique. ke nou te sot prezante, byen antandi, vwala, nou te gentan wè l ansanm avèk ou. Vwala, e le senkyèm sa ke n ap prezante ou an, se te BPA, e se li menm ke nou menm n ap pral prezante ou kòm katriyèm top ke nou menm nou genyen pou nou prezante ou la, ok? E vwala, nou rive sou paj lan. E le tout dernier ke nou genyen pou nou prezante ou, se Beauce Atlas, ok, ki li menm li travay nan domèn de construction lourde. E vwala, n ap lese ou li tout sa yo, n ap gade yo vit fè ansanm avèk ou. Yo di ou Beauce Atlas se spécialise dans le dessin, la fabrication et l'installation de la structure du bâtiment et construction lourde en acier. Vwala, sa ka ba ou yon ti ide de ce que c'est cette société. Ok? Vwala, yo ba w tout enfòmasyon yo la. Ok? N ap lese tout pou ou nan deskripsyon videyo a. Nou prale dirèkteman pou kapab wè kòman pou postile. W ap jis klike isi, parèy kòm lòt sit yo, w ap klike sou karyè. Ok, e lè ou klike sou karyè, w ap pral tonbe dirèkteman sou tout òf danplwa yo. E si ou bezwen osi kontakte yo, ou kapab klike sou kontak, epi w ap wè tout kowòdone yo, adrès mèl, adrès postal. M panse ke kote nou ye an la, pou lenstan, se adrès postal la li menm k ap plis bon pou nou. Vwala, e pou postile, swa ou ale sou karyè ou vini ou postile isi, oubyen swa ou ale dirèkteman sou Indeed, ou wè la, lè w sou paj lan, w ap jis klike sou Indeed, ok? Epi, pou kapab postile. Men ou kab osi klike sou karyè, kote ke w ap wè tout òf danplwa ki disponib yo isi la, yo di w emploi offert, yo di w assembleur de structure d'acier, vérification des assemblages de structures, dessinateur modeleur, dessinateur détailleur, électromécanicien, journalier, préposé au chargement, ke se yon òf danplwa ou p ap vrèman bezwen yon kalifikasyon, byen antandi, pou travay kòm préposé au chargement, répartiteur, vérificateur de dessin. Ok, n ap fè jis yon ti koudèy vit fè sou préposé au chargement. Pa egzanp, ou menm ki ta gen entansyon pou al travay kay anplwayè sa, ou kapab, si toutfwa ke ou pa gen yon gwo CV, yon bagay, ou pa gen bokou de konpetans, ou pa t gentan gen yon gwo diplòm, bagay sa yo, ou te kapab tou pwofite postile nan òf danplwa sa. Men kisa yo di? Yo di que tu aimerais participer à des projets d'envergure comme préposé au chargement dans l'une des plus grandes entreprises d'acier au Québec, de travailler dans une organisation qui tient compte de toute option dans un environnement dynamique et familial. Alliez-toi à nous. Voilà, venez nous voir, venez nous rejoindre. Voilà, c'est ce que yo eseye de dire ou la. Epi, voilà, yo di w compétences recherchées, w ap jis bezwen ka kondwi yon charyo elevatè, ou gen bon sens de l'organisation, e ou jis bezwen gen yon permis de conduire, tout simplement. Ok, sa se tout avantaj ke pòs de travay sa li menm li ba ou. E pou postile, ou jis vini isi la, ou klike sou postuler. E vwala, otomatikman ou klike sou postuler, ou vin tonbe sou entèfas lan la. Epi, w ap vini ranpli tout enfòmasyon ke yo di w yo. Vwala, ou ranpli tout enfòmasyon yo di w yo la pou voye yon kandidati spontane, ou mete non ou isi la, ou mete prenon ou, padon, ou mete non ou, ou mete adrès kouryèl ou, sa vle di adrès mèl ou, ou mete nimewo telefòn ou, men ou mete pòs la ki se préposé au chargement, e ou mete yon ti mesaj deja, kan ou fè yon kandidati spontane, w ap mete yon ti mesaj, ou kapab di bonjour, suite à votre offre que j'ai pu consulter sur votre site, voilà, je suis intéressée pour postuler, voilà, je vous propose ma candidature, je sais pas, hein, vous allez voir vous-même comment vous allez formuler vos phrases en fonction de ce que ou menm ou swete di, men mwayennan eseye fè an sòt ke oubyen fè yon ti kout mail, yon ti kout tèks, e ki trè palan, ki trè osi, kòman di, ki kapab atire anplwayè la pou li menm pou l reponn ou. E an menm tan, la ou ka tou jwenn lettre de motivation ou, ou tou jwenn CV ou isi a la, epi, une fois que ou tèmine, epi ou klike sou envoyer, epi baton chokola, m panse ke ou tou bon. Vwala, se te 5 posibilite sa yo, 5 top anplwayè Kanada ke mwen te vle prezante nou ki yo menm anboche dirèkteman des travailleurs à l'étranger avec beaucoup d'avantages. Vwala, nou fini prezante w tou sa yo la. M panse ke nou menm bò kote pa nou, jwèt la li pou nou mentnan. Eseye ale prepare nou, moun ki te gentan gen CV deja, ou kapab tou prepare w pou postile. E ou menm ki pa t ko genyen l osi, ki pa t ko gen yon CV, ou ka toujou deja kòmanse prepare CV ou epi prepare yon bon lettre de motivation de façon à ce que pou kapab pwofite de avantaj sa yo auprès de ces 5 top employeurs ki li menm ki anboche, ki rekrite des personnes à l'étranger pou vin travay nan antrepriz yo. Vwala, se te enfòmasyon sa yo ke mwen te pote pou nou. Swete ke sa kapab benefik pou nou nan rechèch de travay nou, nan pwojè dimigrasyon ke nou genyen, pwojè de karyè ke nou genyen o Kanada. E vwala, swete nou tout bòn chans deja, mete m okouran de tout swivi yo. Si nou gen des interrogations, pa ezite poze kesyon, mwen menm m kapab ede nou nan mezi ke m kapab, byen si, paske mwen pa yon konseye an imigrasyon ditou, mwen jis pataje des enfòmasyon ke mwen twouve ki k ap bon pou nou. Vwala, mwen pataje l avèk nou, men mwayennan, si nou bezwen kèlke ransèyman ou si nou bezwen kèlke konsèy osi, vwala, si nou gen des interrogations, n'hésitez pas, poze kesyon yo, epi vwala, fè m konnen kòman dosye nou yo ap avanse, sa fè mwen plezi. N ap wè nan lòt videyo e à très bientôt. Swete ke nou pòte nou byen e prenez soin de vous surtout. À très, très bientôt. Ciao.